Gen nan fan yo kap mande poukisa pastè a tonbe. Pa bliye sa li menm, yon moun kap sèvi Bondye, ou pa ka, gen anpil moun ki konn ap panse yon moun kap sèvi Bondye pa ka tonbe e tonbe devan dyab la. Non, pa janm panse l konsa. Pafwa ou gen dwa jwenn yon moman pandan ke dyab la li menm li ta jwenn yon feblès pou l ta fè yon bagay, men pa janm bliye Bondye pap lage w. Sa vle di, pandan sa, sa se yon eprèv Bondye pral montre chak moun k ap gade videyo sa oubyen k ap swiv feyton an, pèsekisyon sou chanèl KLM nan, ke w ap kapab konprann kretyen ou menm pa janm di konsa, o m se kretyen, dyab pa ka fè m anyen. Non, pa janm mete sa nan lespri w. Wi, ou ap bay dyab pwoblèm, sa vle di dyab pap ka manje w, dyab pap ka, dyab pa gen pouvwa pou l fè w yon bagay ki grav, men konsa, dyab li menm, jan n ap gade Jòb ki te yon sèvitè Bondye, men pa bliye, Satan li menm, li te mande Bondye pou Bondye kapab ba l pèmi pou l te kapab al frape Jòb. Pa bliye, li te frape pitit Jòb yo, li frape tout byen Jòb yo, menm maladi l te lage sou po Jòb, yon sèl bagay, li pa t ka touche kè Jòb, se sa Bondye te ba l lòd, li di w ap fè tout bagay yo, lè ke nou wè Satan li menm li te arive e fin touye pitit Jòb yo, li detwi tout byen Jòb yo, ebyen nou wè ke Jòb te toujou kontinye l di, Bondye bay, Bondye pran, non l beni. Ebyen nou wè Satan te retounen kote Bondye, l al di konsa, lavi miyò pase byen, se paske misye gen sante ki fè l toujou ap rele w. Si ke misye ta malad, l ap bliye w. Ebyen Bondye te di l ale, frape, e lage maladi sou Jòb yon sèl bagay, senpleman ou p ap gen pouvwa pou touye l. Ebyen nou wè l, sèvant te lage maladi sou Jòb, jiskaske Jòb li menm, nou wè ke li pa t ka rete mete rad sou li, bann gwo bouton te leve sou li, tout kò l nèt te chaje maleng, jiskaske madanm ni te menm abandone l, te di konsa, joure Bondye, se w mouri w fini. Ebyen, se sa k fè, pou m fè nou kapab santi, e lè nou ta wè pastè a tonbe pou nou ta di, a men pastè a li menm, li pa fran oubyen li pa gen konfyans nan Bondye ki fè li tonbe, pa janm panse l konsa, paske nou pral wè pi devan nan epizòd la kòman pastè a li menm li pral pot laviktwa sou dyab la. E la ke nou menm nou kapab pran egzanp antanke ou menm ki se kretyen oubyen ou menm k ap sèvi Bondye, e gen kèk bagay ki ap pase nan lavi w, di a, gen lè poukisa yon sèvitè oubyen yon sèvant Bondye ap pase konsa? Non, gen bagay Bondye ki te fè pou yon rezon, pa yon rezon ou menm ou pa konnen ki pou rezon, yon sèl bagay ou pral konprann sa pi devan. Ok, nou di mèsi avèk ou menm ki t ap gade videyo sa, e konsa tou, toujou rete konekte sou chanèl lan, e mèsi tou avèk ou menm ki abòne avèk chanèl la e ki toujou la, ki ap swiv ansanm avèk nou e ki toujou sou chanèl KLM nan e ki la ap abòne epi tou pataje videyo, kite yon grenn kòmantè. Avèk grenn kòmantè pa w la, se li menm ki toujou la pou fè aktè aktris yo travay plis epi tou ki ankouraje yo fè plis travay toujou. Ebyen la, nou di mèsi avèk ou menm e ki toujou la pandan nou wè lit la oubyen nou kapab di batay la, gè a kòmanse. Pa bliye, e nou toujou jwenn moun ki pral, ki ap pote laviktwa, li toujou kòmanse pran kou anvan. Paske lè w wè moun nan ap pran kou anvan, pa ekipe, se li menm ki pral pote laviktwa, paske lòt moun nan, depi yo frape l, li pral tonbe. Ebyen la ke nou konnen viktwa se pou moun k ap sèvi Bondye. N ap rete tann, n ap rete swiv pou nou wè kòman sa prale, pandan ke nou wè Tchesui li menm, li rive la kote matant li a, li wè dyab sa, dyab la panse l te kapab fè l yon bagay, epi tou l pa fè l anyen, sa vle di, tout kote yo pase, yo ame. Ebyen la, nou ap swiv pou nou wè kòman sa pral fini nan ti tèt feyton sa. Bay opinyon pa w antanke fanatik e ki toujou la, ki toujou ap swiv videyo yo e ki pa janm pa konekte. Ebyen la, nou ap gade pandan ke nou wè chak moun yo, bòkò a li menm, li toujou di pastè a ap anmègde l, pastè a pran vyann li jodi a ke se moman li vini nan gè, ebyen eske gè sa li menm l ap kapab pase oubyen malgre nou wè sa, men kanmenm nou konnen o non de Jezi viktwa e pastè a k ap genyen nan. Ebyen desann anba espas kòmantè a bay opinyon pa w antanke ou menm ki se fanatik feyton sa pèsekisyon ki pote anpil bèl egzanp, anpil bèl leson pou chak sèvitè, sèvant, chak moun k ap sèvi Bondye, ou kapab dekouvri, ou kapab arive wè kisa ki kapab rive nan lavi w, senpleman kenbe sak nan men w nan fèm pou pèsòn pa pran nan men w, paske li menm gen anpil moun k ap talonnen pou yo wè si yo pa pran l. Ebyen la, an nou kontinye, an nou swiv ansanm nan ti tèt feyton sa pandan ke nou wè je suis li menm li mete sou ke sou kè matant li ok la nou wè lap li panse li ta al chache dyab la men nou wè ke lap chache bay pwoblèm la nou wè vrèman tout depi ou wè ou nan an jwèt oubyen wap jwe nan levanjil malgre nou wè je suis toujou ap pale li pa janm chanje okontrè nou wè se bòlèt li lap jwe menm jan ke nou wè Lovely ap jwe bòlèt ebyen la ke nou wè mezanmi seremoni bagay yo kòmanse e myèl la e nap rete tann kòman sa pral fini paske nou konnen e gougoulou li menm li deja pèdi batay li mèt fè ti fòs sa lap pèdi batay kanmenm. Kòm pastè a abitye bat li, pastè a abitye pote laviktwa sou li deja, ebyen se sak fè nou konnen anyen pa enposib pou Bondye. An nou rete fè rete konekte. Mèsi avèk ou menm. Desann anba anba espas kòmantè a bay opinyon paw e konsa nou kapab toujou rete e swiv ansanm videyo sa oubyen feyton sa ki se pèsekisyon nou jwenn sou chanèl KLM nan ebyen mezanmi ede estaf sa silvouplè grandi e avanse.